jodi a, vrèman, ki soti nan pawòl la. Paske si gen yon mesaj ki soti lòt kote, nou pa bezwen tande li. Jezi te di yon moun yon fwa, li te di, si ou te konnen kado Bondye bay la. M ta vle mande ou maten an, èske ou menm, èske ou konnen kado Bondye bay la? Tèks nou maten an, se nan Women chapit 3. N ap etidye vèsè 19 a vèsè 26. Kite nou li. Alò nou konnen tout sa lalwa di, se avèk moun ki anba lalwa l ap pale. Se konsa sa ye, dekwa pou tout bouch ka fèmen epi pou lemonn antye ka antò devan Bondye. Se sa k fè Bondye p ap jistifye pèsonn moun poutèt yo fè zèv lalwa mande, paske se grasa lalwa moun rekonèt peche yo. Men kounye a, san lalwa, Bondye revele jistis li, e ni lalwa, ni pwofèt yo temwaye sa. Jistis Bondye sa a, moun resevwa l dapre lafwa nan Jezi Kris. E li pou tout moun, epi li sou tout moun ki kwè. Paske pa genyen diferans, vrèman vre, tout moun peche epi yo manke glwa Bondye. Men, nan gras Bondye, Bondye jistifye yo gratis. Sa rive konsa grasa redanmsyon ki nan Jezi Kris la. Se li menm Bondye te planifye pou li yon sakrifis satisfaksyon grasa lafwa nan san li. Bondye fè sa pou demontre jistis li, kòm peche ki te fèt avan yo nan tan pasyans li a, li te pase sou yo. Ebyen, nan tan kounye a, li demontre jistis li, dekwa pou li menm li jis, epi an menm tan pou li jistifye moun ki gen lafwa nan Jezi. An nou priye. Chè Papa nou, nou mete moman sa nan men ou. Si mwen pale, mwen menm sèlman, moun ka tande nan zòrèy yo, men se ou menm ki pou pale, pou yo ka koute verite nan kè yo. Ede chak moun pou aplike verite sa yo nan lavi li, pou tout moun ka konnen kado Bondye e kòman pou resevwa li. Nan non Jezi Kris nou mande sa. Amèn. Mwen genyen yon balans m ap sèvi pou ede mwen eksplike mesaj la maten an. Non Jezi vle di Jewova se sali. Se sa nou wè zanj la te pale pou di Jozèf, se li menm ki va sove pèp li a anba peche yo, se poutèt sa yo te bay non li Jezi, Sovè a. Gen twa kesyon nou vle reponn nan etid nou maten an konsènan kado Bondye pou ou menm. Se pa panse sou lòt moun maten an, panse sou ou menm. Bondye gen yon kado pou ou menm. Men kesyon yo. E maten an, nou va sèvi avèk sa a pou reprezante kado Bondye vle ba ou. Se sèlman pou reprezante sa. Se pa sa li ye menm, men li reprezante sa. Poukisa, premye kesyon, poukisa mwen bezwen kado sa? Mwen vle ou poze kesyon, m ka di konsa, poukisa ou bezwen kado sa, men m ta vle ou poze kesyon pou ou menm, pou di, poukisa mwen bezwen kado sa? Dezyèm kesyon, kisa kado sa ye menm? E twazyèm kesyon, kòman pou m resevwa kado sa? Donk, nou va reponn twa kesyon sa yo, youn apre lòt, e n ap jwenn repons kesyon sa yo, pa gen lòt kote non, n ap jwenn repons kesyon sa yo nan pawòl la. Balans sa a nou sèvi la maten an, li reprezante kont ou devan Bondye. Ou konnen, tankou gen yon kont nan labank, Gen de lè ou mete kòb, gen lè ou retire kòb. Bon, nou gen yon kont devan Bondye. Sa reprezante kont ou devan Bondye. Konsa nou va mezire lavi ou. Sou yon bò, n ap mete sa ki mal. Sou lòt bò, n ap mete sa ki bon. Si sa ki mal peze plis ke sa ki bon, enben, ou gen pwoblèm. Men, si sa ki bon peze plis ke sa ki mal, enben, gen lè ou bon. Donk, ann nou evalye kont ou, kont mwen, devan Bondye maten an. Premye kesyon, poukisa mwen bezwen kado sa a? Nou te wè nan tèks nou, gade vèsè 23. Paske pa genyen diferans vrèman vre, tout moun peche, epi yo manke glwa Bondye. Tout moun peche e yo manke glwa Bondye. Donk, nou pral sèvi avèk kèk ti bagay pou reprezante peche nou. E nou konnen ke tout peche nou, se sa ki pa bon, sa ki mal, donk, n ap mete sou bò sa. An premye, sa reprezante peche nou fè nan aksyon nou. Pa egzanp, lè nou dezobeyi, dezobeyisans, vòlè. Wi, si yon moun pran yon bèf ki pa pou li, se yon vòlè li ye. Men si yon moun pran yon alimèt ki pa pou li, se toujou yon vòlè li ye, wi. Imoralite, tout kalite malpwòpte nan lachè. Donk, san dout, nou deja konnen sa dwe mete, sa dwe antre sou bò sa a, paske se bagay ki pa bon. Aksyon nou fè ki mal. Yon dezyèm ti bagay ka reprezante pawòl nou di ki pa bon. Sa k sot nan bouch nou, manti, mo sal, plenyen, tripotay. Tout sa yo se peche nou fè avèk bouch nou, bagay pa bon, nou mete yo la. Sa reprezante peche nou fè nan panse nou. Sa lòt moun pa konnen, nou konnen yo, e Bondye konnen yo. Lanvi, konvwatiz, safte, rayisans, tout sa yo se panse nan tèt nou, e nou konnen Bondye wè yo, e dapre Bondye se peche yo ye, donk yo ale sou bò sa. E apre sa, nou wè peche nou fè nan atitid nou. Pa egzanp, lògèy, egoyis, jalouzi, yon lespri amè. Tout sa yo devan Bondye se peche yo ye, yo pa bon, donk nou mete yo sou bò sa a e nou wè vrèman nou gen anpil peche devan Bondye. Konbyen peche chak jou, chak jou nou fè? E plis ke sa, gen 365 jou nan chak ane, e konbyen ane ou gentan genyen? Konbyen peche nou genyen sou kont nou ke Bondye wè yo? Bondye kondane yo? Enben, sa pou nou fè? Kisa pou nou fè? Lè nou wè ke sa ki mal, li peze anpil, kisa pou nou fè? Bon, sa nou bezwen? Nou bezwen mete bagay sou bò sa. Nou bezwen mete sa ki bon sou bò sa pou li kapab peze plis pase sa ki sou bò sa ki mal, sa ki peche. Enben, poutèt sa, gen moun ki rekonèt yo fè sa ki mal, gen moun ki yo konnen sa, men yo pa fè anyen menm pou eseye mete anyen sou sa ki bon. Men gen lòt moun ki wè non, gen bagay mwen fè ki mal, mwen bezwen mete sa ki bon sou kont mwen pou li ka peze plis pase sa ki mal. Donk, gen moun ki pran desizyon, Yo pran desizyon, sa reprezante desizyon pou yo sispann fè sa ki mal. Yo di, bon, m ap fè tout efò posib pou m pa fè sa ki mal ankò. Tout bagay mal sa yo, mwen p ap fè yo ankò. Donk, si m pran desizyon sa a e mwen kòmanse fè sa, sandout sa se yon bon bagay. E nou ta panse sa. Apre sa, gen lòt moun ki ale pi lwen. Yo pa sèlman pran desizyon pou pa fè sa ki mal, men yo pran desizyon pou kòmanse fè sa ki bon. Yo konnen, kounye a m ap kòmanse fè sa ki bon anvè lòt moun, m ap chache onèt, m ap chache fè moun byen, e kounye a, sandout, sa se yon bon ke m ka mete sou kont mwen, ke Bondye va rekonèt, Bondye va wè. Gen lòt moun ki pran desizyon sa yo, men yo ale pi lwen toujou. Yo deside, bon, mwen pral atache avèk relijyon. Mwen pral antre nan relijyon. Mwen pral devni manm yon legliz, epi m ap mache legliz, e menm m ap priye Bondye konsa. Bon bagay! M ka mete sa sou bò sa a, e bon, enben, Bondye ap dakò sa. E menm gen moun ki ale pi lwen toujou, malgre tout sa, yo wè yo bezwen fè plis. E yo vin zele nan relijyon yo. Yo pa sèlman atache avèk yon legliz, yo pa sèlman mache legliz, men yo zele, yo antre nan aktivite, yo kòmanse dirije, menm yo devni pastè, yo preche, e yo vin zele nan relijyon yo. E yo konnen kounye a sa se bon bagay nèt. E sandout, y ap bon. Enben, vrèman, nou ka wè sa. Malgre nou fè sa ki mal, gen moun ki fè anpil efò pou mete bon bagay sou bò sa a, e kounye a, sa ki bon peze plis pase sa ki mal. Se konsa, pifò moun kwè yo parèt devan Bondye. Menm moun ki mache legliz. Menm moun ki nou ta di se bon moun, moun moral. Se konsa yo kwè li ye. Yo kwè, yo ta di, wi, mwen fè peche, men se bon moun mwen ye, moun relijye mwen ye, mwen priye Bondye, mwen mache legliz. Konsa, lè Bondye wè kont mwen, l ap wè se sa ki bon peze plis pase sa ki mal, e alafen, m ap bon kanmenm. Bon, gen yon pwoblèm. Vèsè di nou, chapit 3, vèsè 9. Donk, kisa ki rive? Èske nou siperyè? Non ditou. Paske nou sot akize ni Jwif, ni Grèk, dèske yo tout anba peche. Se konsa sa ekri, pa gen moun ki jis. Moun sa ki gen plis bon pase sa k mal, èske li jis? Labib di pa gen moun ki jis. Pa gen moun ki jis, pa menm on sèl. Pa gen youn ki gen konprann, pa gen youn k ap chache Bondye. Yo tout pèdi chemen an, yo vin pèvèti ansanm, pa gen youn k ap fè byen, pa gen menm on sèl. Se konsa lòm wè li. Men Bondye pa wè l konsa. Menm Labib di nou, nan Ezayi chapit 64, vèsè 6, tout jistis nou, tout sa nou fè, nou kwè ki bon, ki ka fè nou akseptab devan Bondye. Tout jistis nou devan Bondye, se tankou twal ki sal. Èske Bondye aksepte sa kòm sa ki bon sou kont nou? Daprè Labib, non. Se tankou twal ki sal. Menm sa nou wè ki bon, dekwa pou Bondye ta aksepte nou, Bondye wè li sal. Sètadi, desizyon sa pou zele nan relijyon, li pa dwe sou bò sa. Bondye wè li sal, donk li vin sou bò sa pito. Desizyon sa pou atache avèk relijyon. Nou wè l bon, men Bondye wè li sal. Donk li pa dwe la, pito se sou bò sa li ye. Desizyon sa pou fè sa ki bon, enben, nou konnen li dwe bon pou nou. Men Bondye wè li sal. Donk li pa dwe la, li dwe sou bò sa pito. Desizyon sa pou kòmanse fè sa ki bon. Eskize m. Desizyon sa pou pa fè sa ki mal. Enben, an menm tan, Bondye pa wè sa kòm yon bon bagay. Okontrè, se bagay ki sal. Kounye a, kisa nou gen ki bon? Kisa ou gen ki bon devan Bondye? Tout sa nou fè ki mal, menm tout sa nou fè, nou panse ki bon, menm lòt moun ka kwè li bon, menm legliz nou ka wè li bon, devan Bondye li pa bon. E se sou bò mal li dwe ye pito. Enben, kisa ou genyen? Kisa mwen genyen pou ofri Bondye? Anyen. Nou pa gen anyen. Nou pa gen anyen pou nou ofri li. Se sa k fè nou bezwen kado li. Se sa k fè nou bezwen kado Bondye sa a. Se premye kesyon sa. Poukisa nou bezwen kado sa a? Paske nan nou menm, nou pa gen anyen pou ofri Bondye, menm sa nou kwè ki bon, Bondye pa aksepte li. Se sa k fè nou bezwen kado Bondye. Men kisa kado sa ye menm? Kisa kado sa ye menm? Se dezyèm kesyon nou sa. Gade vèsè 21 e vèsè 22. Men kounye a, san lalwa, Bondye revele jistis li. Ni lalwa, ni pwofèt yo temwaye sa. Ansyen Testaman te temwaye sa tou. Men se pa dapre lalwa. Jistis Bondye sa a, moun resevwa l dapre lafwa nan Jezi Kris, li pou tout moun epi li sou tout moun ki kwè. Donk, kisa kado a ye? Vèsè a di kado a se jistis Bondye menm. Oh! Bèl bagay! Nou pa gen jistis. Pa gen moun ki jis, pa menm yon sèl. Nou koupab. Ni sa ki mal, ni sa ki bon parèt sal devan Bondye. Donk, Bondye gen yon kado li vle fè chak moun. Li vle ba nou jistis pa l. E men nou konnen jistis Bondye, li bon nèt. Li pa manke anyen. Men kòman sa posib? Èske Bondye fèmen je li sou peche nou? Jamè. Bondye pa fèmen je sou peche nou. Tout peche merite pinisyon. Enben, èske lanmou Bondye vin pi fò pase sentete li? Sètadi, li sitèlman renmen nou, li mete sentete li akote pou li kapab ba nou jistis li? Non, non, jamè. Jamè. Bondye, wi, li renmen nou, men an menm tan, Bondye jis. E li p ap vyole jistis li pou sove nou. Fò salè pou peche fin peye. Kisa salè peche ye? Lanmò. Ou konnen, ou kapab peye dèt peche ou, ou pa bezwen Bondye ede ou. Ou menm, ou ka peye dèt peche ou. Nou pa bezwen Bondye. Di, enben, pastè, kòman mwen kapab peye dèt peche mwen, mwen menm? Ale nan letan dife pou tout letènite. Si ou fè sa, konsa, w ap peye dèt peche ou. Ou p ap janm fin peye, paske pou tout tan gen tan, ou va nan letan dife. Men, m pa kwè ou vle sa. E Bondye pa vle sa nonplis. Men fò salè pou peche peye. Se pa mache legliz, se pa priye, se pa fè zèv. Bagay sa yo pa ka peye pou peche mwen. Gen yon sèl pèyman ke Bondye aksepte pou peche mwen, pou peche ou, sa se lanmò. Sèl sa ka peye pou peche. Gade vèsè 25. Se li menm, l ap pale sou Jezi, Bondye te planifye pou li yon sakrifis satisfaksyon. Ah! Kounye a nou kòmanse wè kado Bondye. Se jistis Bondye, wi. Men kòman Bondye fè nou jwenn jistis sa? Kòman Bondye peye dèt peche nou ki se lanmò? Enben, li voye pitit li, Jezi Kris, ki pran lanmò pou ou menm e pou mwen menm. Li se sibstiti nou. Li te pran plas nou. Nou menm ki dwe mouri, li mouri nan plas nou. Se sa sa? Yon sakrifis satisfaksyon. Pa gen lòt sakrifis ki satisfè Bondye, non. Se sèl sakrifis Jezi Kris. Ou ka fè yon pakèt sakrifis nan lavi ou pou fè Bondye plezi, Bondye p ap aksepte yo pou sove ou. Se sakrifis Jezi Kris sèlman ki kapab delivre ou. Li di, se li menm Bondye planifye pou li yon sakrifis satisfaksyon grasa lafwa nan san li. Ankò vèsè 26. Li di dekwa pou li menm, li jis, Bondye jis. Bondye pa mete jistis li akote pou ba ou kado li. Bondye jis, men an menm tan, li jistifye moun ki gen lafwa nan Jezi. Poukisa? Paske Jezi te peye dèt peche yo e peche pa m. Kado Bondye sa a, se jistis Bondye menm. Jezi te mouri nan plas ou, dekwa pou Bondye ka mete jistis li sou kont ou. Men kado Bondye. Ou bezwen li, paske ou pa gen anyen ki bon ou menm. Menm. Nan tout efò ou, ou pa gen anyen ki bon. Men Bondye gen yon kado pou ou. Se jistis li, jistis Jezi Kris ki se Bondye, se jistis Bondye menm. Moun ki rekonèt e ki resevwa kado Bondye, jistis Bondye, Bondye mete sa sou kont moun nan. E gade. Kounye a, sa ki bon, ki sa li ye? Jistis Bondye, kado Bondye. Li peze plis pase tout sa nou fè ki mal. Li peze plis. Jezi te mouri nan plas ou, dekwa pou Bondye ka mete jistis li sou kont ou. Nan 2 Korentyen chapit 5, vèsè 21, Labib di, sila a ki pa t konnen peche, sa se Jezi Kris, li menm Bondye Papa a te fè l tounen peche pou ou menm. Pou ou menm ka tounen jistis Bondye nan li. Ou wè sa? Gen yon doktrin nan Labib, nou p ap wè mo a nan Bib kreyòl, paske se pa yon mo kreyòl li ye, men ou ka wè li nan Bib franse, menm nan Women chapit 4, mo a sèvi 11 fwa. Se enpite. Enpite. Se doktrin enpitasyon. Se yon gwo doktrin biblik e nou pa konn tande moun pale sou li. Se ke Bondye, lè Kris te sou lakwa, Bondye enpite, enpite vle di pou mete sou kont yon lòt. Bondye te mete peche limanite, peche pa m, peche pa ou, li te mete l sou kont Jezi Kris, li te enpite l sou Kris. Konsa Kris te mouri nan plas nou. Kounye a, pou moun ki resevwa kado a, Bondye enpite jistis li sou kont moun sa. Bondye retire peche nou mete sou Kris. Bondye pran jistis Kris, jistis Bondye menm, li abiye nou avèk li, li mete sou kont nou, menm jan nou wè la. Li mete sou kont nou. Gade Women 4, vèsè 5. Koute vèsè a. Men pou yon moun ki pa fè zèv, tande? Li pa fè zèv. Pou yon moun ki kwè, ki sa l fè? Èske li fè zèv? Non, pa menm youn. Men li kwè. Li kwè nan sila ki jistifye moun mechan. Li wè se moun mechan li ye. Li wè Bondye ka deklare li jis. Li kwè nan li, li pa fè zèv, li kwè nan li. Labib di, pou moun sa, Bondye konsidere lafwa li tankou jistis. Bondye enpite jistis Kris sou kont moun sa. Nan Ansyen Testaman, lè yo te konn ofri bèt nan tanp la, yo te mennen bèt la, yon moun fè peche, li mennen yon sakrifis nan tabènak oubyen tanp la, e avan li livre li bay prèt la pou li ofri li kòm sakrifis, li ta mete men li sou tèt bèt la. Kisa li t ap montre lè li mete men li sou tèt bèt la? Li t ap montre mwen menm ki fè peche, men bèt sa, l ap pran plas mwen. L ap mouri nan plas mwen. Apre sa, prèt la pran bèt la, li tiye l. Lanmò, ou tande? Se sèl sa ki kapab peye pou peche. Lanmò, yon inosan nan plas yon koupab. Se menm bagay Kris fè pou nou. Nou menm ki koupab, nou menm ki fè peche, men yon inosan te mouri nan plas nou. E nou konnen ke san bèt sa yo nan Ansyen Testaman, yo pa t kapab wete peche, yo sèlman te yon foto vrè sakrifis ki te gen pou vini. Se sa k fè Jan te di, gade, ti mouton Bondye. Lè li wè Jezi, gade ti mouton Bondye. Enben, kounye a, m ap mande w, èske se konsa Bondye wè kont moun ki resevwa kado a? Non. Gen yon lòt bagay m bezwen montre w. Bondye pa sèlman mete jistis Jezi Kris sou kont nou, men an menm tan, Jan te di, gade, ti mouton Bondye a ki wete peche lemonn. Bondye pa sèlman mete jistis Jezi Kris sou kont nou, men tout sa nou gen bò isit ki mal, e se sèl sa nou genyen, Bondye retire yo. Bondye retire yo. E men, sa se fason Bondye wè moun ki resevwa kado a jistis li, jistis Jezi Kris. Sou bò sa a, sa ki bon, se jistis Bondye. Sou bò sa a, sa ki mal, pa gen anyen. Oh, ala yon Bondye! Ala yon Sovè! Li pran peche nou, li jete yo byen lwen, tankou lès lwen avèk lwès. Li antere peche nou nan fon lanmè. Li di, mwen p ap sonje yo ankò. Enben, nou gentan reponn de kesyon. Premye, poukisa ou bezwen kado Bondye a? Se paske ou pa gen anyen ou menm ki bon pou ofri Bondye. Dezyèm kesyon, kisa kado sa ye menm? Repons la, se jistis Bondye menm li vle mete sou kont ou pou li kapab resevwa ou kote li. Twazyèm kesyon, kòman pou m resevwa kado sa? E avan nou poze kesyon sa, mwen vle mande ou, èske Bondye gentan mete jistis li, jistis Jezi Kris, sou kont ou? Èske sa gentan fèt nan lavi ou? Èske ou gentan resevwa kado Bondye gen pou ou, pou ou menm? Pa gen lòt kesyon ki pi enpòtan nan tout lavi ou pase kesyon sa. Paske kesyon sa va detèmine si ou pase letènite avèk Bondye oubyen si ou pase letènite nan letan dife. Twazyèm kesyon, kòman pou m resevwa kado sa? Kòman pou m jwenn? Pastè, mwen wè mwen pa gen anyen ki bon mwen menm, mwen wè Bondye vle ba mwen jistis Jezi, men kòman pou m jwenn li? Kisa pou m fè? Men sonje, se yon kado. Se yon kado, li pa koute kòb, pa gen anyen ou ka fè pou resevwa. Enben, nou di, enben, kòman pou m jwenn li? Men dapre Labib, li vrèman senp. Li vrèman senp, men malerezman gen anpil konfizyon, paske pito pase pou lòm kwè sa Bondye di, lòm gate li avèk pwòp panse pa l. Menm relijyon gate li. Relijyon gate li. Menm relijyon ki di se kretyen yo ye, yo gate li. Kòman yo fè sa? Ebyen, anpil fwa, yo gen lòt otorite pase pawòl la. Gen lòt relijyon tou, yo sèvi avèk pawòl la, men yo mal entèprete vèsè, yo retire vèsè nan kontèks li. Mwen vle mete sa akote, nou fin avèk li, paske gen yon lòt bagay mwen vle montre nou. Relijyon. Pwoblèm, wi. Wi. Pifò relijyon ki kretyen, yo kwè nan Jezi, yo kwè nan lanmò e rezireksyon Jezi Kris. E yo di, wi, ou dwe gen lafwa. Tout relijyon kretyen ta di ou dwe gen lafwa nan Jezi Kris. Men pwoblèm relijyon genyen. Pifò denominasyon kretyen, men pwoblèm yo genyen. Yo di nou sa pa sifi. Lafwa nan Jezi sèlman, sa pa sifi. Donk, yo di, se Jezi plis. Yo ajoute yon lòt bagay. Plis. Sa pa sifi, non? Lanmò Jezi Kris, rezireksyon Jezi Kris sou lakwa Kalvè, wi, li pa sifi. Pou sa, yo ajoute lòt bagay. Jezi plis. Pa egzanp, legliz katolik, yo di, se sakreman yo. Se sakreman yo. Fòk ou obsève sakreman legliz katolik genyen. Anplis sa, se lè sa, w ap bon. Gen lòt. M ap sèlman mete l avèk men mwen. Lalwa. Lalwa. 10 kòmandman yo. Fòk ou obsève lalwa. Men poutan nou gentan wè vèsè ki di ke pa gen moun ki jistifye gras a lalwa. Lalwa fè nou konnen nou gen peche, men li pa ka fè anyen avèk peche nou. Gen lòt, tankou Temwen Jewova, Mòmon, yo di, bon, se avèk gwoup pa nou. Si ou pa nan gwoup pa nou, ou pa ladan. Plis. Jezi plis. Gen Kò de Kris, anpil legliz kretyen, ki di anplis ke Jezi, fò ou batize nan dlo. Fò resevwa batèm dlo, e lè sa, peche yo va lave. Poutan Labib di nou ke se sa Jezi sèlman ki lave peche nou. Gen lòt, tankou Nazareyen, yo ajoute yon lòt bagay. Yo di ou bezwen sentete, ou bezwen sanktifye, sanktifikasyon. Si ou pa rive sanktifye, enben, elas, w ap peri. Wi, kwè nan Jezi, sa se kòmansman, men se pa fen. Pou ka sove, ou manke yon bagay. Ou bezwen sentete. Menm metodis yo pale sou sa tou, e yo ka di, wi, se pèseverans. Pèsevere, si ou rete ladan jiska lanmò, ou pèsevere, w ap bon. Jezi plis pèseverans. Gen anpil legliz pantekostal, karizmatik, yo di, oh, fò w pale nan lang. Si w pa pale an lang, ou pa gen Sentespri, ou pa pou Kris. Fò w pale an lang. Yo ajoute, se Jezi, wi, plis, plis. E gen lòt gwoup toujou. Bon zèv, fè efò, ou konn tande yo, mwen konn tande yo. Bon zèv, fè efò, tout sa nesesè, anplis ke Jezi, lè sa ou ka fin sove nèt. Jezi pa sifi. Plis. Plis. Bon. Si gen anpil bagay nou ka mete apre plis la. Pale an lang, bon zèv, fè efò, pèseverans, sentete, lalwa, sakreman. Menm si gen anpil lòt bagay nou ka mete apre plis la, se pa yo menm ki pwoblèm nan. Men pwoblèm nan. Sa se pwoblèm nan. Se pa Jezi plis. Depi ou mete plis, ou gentan gate. Nenpòt sa ou mete apre, ou gentan gate. Se Jezi. Pwen. Jezi, pwen. M pa ka ajoute anyen ankò. Si ou pa kwè l konsa, ou poko resevwa kado a. Si w ap mete konfyans nan yon lòt bagay anplis Jezi, ou poko resevwa kado a. Poukisa? Paske se kado. Ou konprann? Ou wè sa? Bondye di se kado. Bondye di se kado. Poutan, relijyon, lòm, pastè, pwofesè, yo vin di nou non, sakreman, lalwa, gwoup pa nou, sentete, pèseverans, bon zèv, e yo fè kado Bondye tounen yon bagay ke ou merite resevwa poutèt efò ou fè. E yo gate kado Bondye. E levanjil y ap preche, se yon levanjil gate ki pa ka delivre pèsonn moun. Se Jezi, pwen. Sa sèlman. Paske se kado li ye. Se kado. Bondye di sa, vèsè 24. Men nan gras Bondye, Bondye jistifye yo gratis. Bon, ou mèt kwè sa ou vle. Ou mèt kwè moun, relijyon, pastè, ou vle. Mwen menm, m ap kwè sa Bondye di. E Bondye di, se kado. Poukisa ou ta mete konfyans nan yon lòt? Poukisa ou ta kwè pawòl lòm, menm si se relijyon? Kwè Bondye pito. Lòm bay manti. Avèg ap mennen avèg, men Bondye ba nou verite. Lòm bay manti, Bondye bay verite. Ebyen, kòman pou m resevwa li, pastè? Si mwen wè, mwen menm m pa gen anyen. Si m wè m koupab, si m wè m bezwen kado sa, kòman pou m resevwa li? Ebyen, se premye sa k nesesè, ou bezwen wè, ou bezwen li. Ou bezwen rekonèt, wi, mwen bezwen kado Bondye sa. Paske mwen se yon pechè. Mwen koupab devan Bondye, mwen kondane, e mwen pa gen anyen mwen menm pou m ka sove tèt mwen. Apre sa, ou vin rekonèt eta ou devan Bondye, ke ou pa ka fè anyen pou sove tèt ou, ou koupab, enben, ou kwè levanjil la, lanmò e rezireksyon Jezi Kris pou padon peche ou. Ou kwè Kris te mouri pou ou. Kris te resisite twazyèm jou a pou ou, pou padon peche ou. Vèsè 22, li pale sou lafwa nan Jezi Kris pou tout moun ki kwè. Vèsè 25, se gras a lafwa, se pa efò, se pa pèseverans, se pa sakreman, se gras a lafwa. Vèsè 26, li jistifye moun ki gen lafwa nan. Kwè levanjil la. E rekonèt se yon kado. Ou pa ka achte l, ou pa ka fè okenn efò. Ou vin kote Bondye, men tou vid. Men tou vid. Bondye, menm sa m fè ki bon nan devan lòm, se yon mal devan ou. Mwen pa gen anyen pou ofri ou. M pa ka fè anyen pou sove tèt mwen. Men m ap mete konfyans nan Jezi ki te mouri pou mwen. Bondye totalman ap sove m. Li pa soti nan mwen menm. Okenn merit ban mwen jistis li, li mete l sou kont mwen. Si yon moun konfese avèk bouch li ke Jezi se Senyè, si li kwè nan kè li ke Bondye leve Jezi nan lanmò, li va sove. Paske la, se kwè nan kè ki mennen jistis. Kouman pou m jwenn jistis Bondye vle ba mwen kòm yon kado? Kwè nan kè. Ou di, pastè, sa twò senp. Se Bondye ki di sa, wi. Èske ou va kwè Bondye? Se yon priyè senp. Menm kounye a, ou ka priye konsa, Bondye, mwen rekonèt mwen se yon pechè, mwen koupab devan ou, mwen pa gen anyen pou ofri ou, men m konnen Jezi te mouri nan plas mwen. Li te resisite twazyèm jou. E kounye a, m ap mete tout konfyans nan li menm sèl. pou delivre mwen nan peche mwen, pou fè m pitit ou, pou ban m lavi etènèl. Kounye a menm, Jezi vin sove mwen. Yon priyè senp konsa. Se pa mo yo ki se maji, men se kwè nan kè. Ou konfye konplètman nan Jezi Kris. E menm lè a, li ba ou lavi etènèl. Pòl te yon moun ki te trè relijye. Li te zele nan relijyon pa l. Men li te vin wè tout jistis li kòm fatra. Tout sa l t ap fè nan legliz, nan relijyon, fatra. Li te di konsa, dekwa pou yo ka jwenn mwen nan li. Sa vle di, mwen p ap gen jistis pa m, sa k sot nan lalwa. Men m ap gen jistis moun jwenn grasa lafwa yo nan Kris, jistis ki soti nan Bondye dapre lafwa. Èske Bondye gentan mete jistis Jezi sou kont ou? Si ou ta oblije di non, pastè, petèt ou se pastè menm. Petèt ou se evanjelis, misyonè, dyak, madanm pastè, pitit pastè. Ou konnen bagay nan Ayiti, yo kwè depi yo fèt nan levanjil, yo deja bon. Oh, pa gen bagay sa. Yo kwè ke si yo mache legliz, devan legliz, e pastè mete men sou tèt li pou priye pou li, enben kounye a yo konvèti. Kote Labib di sa? Kote Labib di sa? Non, ou menm pou kwè nan kè ou. Konsa ou resevwa kado Bondye. Èske ou gentan resevwa kado Bondye sa? Si ou di wi, enben di Bondye mèsi. Paske tout sot nan li menm, se pa nan nou menm. Si ou di non, resevwa l jodi a menm. Ke lapè Bondye avèk.